Gen kèlke choz ki monte nan lespri m au cours de ces quelques semèn ki gen ki sot pase la akoz de pwoblèm jeyopolitik ki gen nan mond la. E sa pèmèt mwen kesyone la demokrasi oubyen le système démocratique ke anpil gwo peyi ap vann nan mond lan. E sa pèmèt mwen menm kesyone kisa demokrasi ye. E selon konpreyansyon w, èske sa w te panse de demokrasi a, èske l toujou rete sa, oubyen aksyon mesye sa yo diferan de sa ke y ap preche a? Bon, Doktè Yvon, pou m sensè avèk ou, nou ta gen dwa gade nan pi senp ekspresyon sa demokrasi a ye. Definisyon ki pi senp lan, yo di se pouvwa pèp lan, se yon pouvwa par le peuple et pour le peuple. Se di, e la a, w ap wè vin vini yon demokrasi reprezantativ, e m bay nan orijin kote sa soti a, Atèn, kòman sa te konn fèt, reyinyon sou plas piblik, epi moun yo vini ap diskite, ou wè m bay la avè w, se twòp tan, men, se yon pouvwa ke pèp bay, men yo di, ou bay, pèp la bay pouvwa, pouvwa dwe tounen sou li. Li di ou pral gen yon demokrasi reprezantativ, etan done ke nou tout nou se dè milyon, nou tout pa ka nan pouvwa, ou chwazi de moun pou ki reprezante w, men moun sa yo, se ou k pouvwa, se ou k bay pouvwa, yo dwe tounen pouvwa ba ou. Nan pratik, se pa sa k fèt. Se ke lè w wè moun nan nan egzèsis pouvwa, kèlkeswa moun nan pa t nan kòripsyon, si w vle, li te onèt, men ou toujou wè benefis lan li toujou vini a li avan. E pa bliye nou se òm, se di se enterè ki gide aksyon nou. Se di lè w pral ta reponn a sa pèp la te ba w la, se enterè pèsonèl la ki vin avan. E depi w pale de enterè pèsonèl, ou ta ka di tout moun gon ti jan egoyis. Nan sans sa, yeah. Ou konprann? Lè se ego a k ap gide moun nan, natirèlman, lè l ap vin ba w diskou a pou konfye l pouvwa, li ba w tout diskou w vle tande. Men nan la reyalite, ou pa konn vizyon moun nan. Natirèlman, rejim demokratik lan, e si w vle, li pa kòmanse Ozetazini, Men, on dirè ke nan konpreyansyon nou, Etazini anbrase l. An se sans ke li di w se pè de la demokrasi. Epi kounye a, pou l kenbe ejemoni an sur le plan mondial, se tankou l ap vann lòt peyi menm rejim sa. Sa l kwè a. Sa l kwè a. Men sepandan, chak pèp, chak nasyon gen orijin yo, gen mès yo, gen koutim yo, gen ideyoloji k travèse yo. Absoliman. E sa fè, nou pa pral lwen, men nou ka rantre nan yon rejim. Èske rejim demokratik lan ki bon pou ou a? Èske li ki bon pou lòt nasyon? Èske li pa wè bagay yo yon lòt jan? Èske ou konprann sa m ap di w la? Men kounye a, an nou pran, nan demokrasi nou ka pran yon lòt definisyon. La démocratie c'est la dictature des lois. Se sa anpil moun pa konprann. Sitou nou zòt Ayisyen, se la lwa ki, se la lwa ki prime. Se sa fè m toujou di yon moun, jodi a, e se sa Ayisyen poko konprann, Si m prezidan, se pa pèsòn nan k prezidan. Se lalwa. Se lalwa k prezidan. Paske se lalwa ki di fonksyon m ap ranpli an, men kòman pou m ranpli l. E se lalwa ki ka retire m. Lalwa k mete m ladan, lalwa k ka retire m. Se sa n poko rive konprann ki fè ke gen seri pwoblèm nou genyen. Ozetazini, li te plizoumwen. Li di, demokrasi ki vini avèk lide de Montesquieu, il faut que par la disposition des choses, le pouvoir arrête le pouvoir. M pa konn si w konprann non. Donk egzekitif lan gen kote l arete lejislatif lan, lejislatif la gen kote l a. Se sa ki demokrasi a. Donk apati de 3 pouvwa sa yo, ou vin, lè yo tou 2 ap egzèse nan waj pa yo, ou vin jwenn yon ekilib ki pèmèt ke sosyete ap grandi. Men w pa pral, w pral kòmanse wè apati de sa n ap viv jodi a, lefèt ke gen yonn nan pouvwa yo ki kòmanse ale odela de pouvwa l, ou kòmanse wè gen tole k gen. E se sa mwen m ap di w lan. Se pa, se pa nasyon amerikèn nan ki di ke n ap kite rejim demokratik la. Ou wè egoyis lan? Se yon moun ki vini oubyen yon gwoup de moun ki vini, nan ego li, li gentan wè sistèm nan pa bon. Li tèlman vrè, ou gentan wè kontrent. Ki gen, ki gen. M pa konn si w ap rantre nan, men, non, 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 non. M pa konn si w vle rantre, men. Se yon lòt, se yon lòt, se swivi nou pral fè nan sans sa. Se swivi nou pral fè. M panse ou vrèman touche yon pwen ki ekstrèmman enpòtan, se li nou pral omwen fè yon Elabore sou li. Elabore sou li. An nou ret tann, n ap tounen nan yon ti bout tan.